zòn sa menm mesye, èske e moun ki gen, yo pa gen ki ret nan yo, ki gen konprann, ki gen sa yo rele talan? Hein? On zòn konsa, vòlè ap mache ladan tout jounen, ou tande gwo midi, moun ap fouye moun, moun ap tonbe, moun ap antre nan kay moun, pran kay moun, epi ou tande plen chèf nan peyi a. Bon, mwen menm yo voye m nan zòn nan, yo leve m pou m ka vin mache bonda yo. Bon, mwen m ta renmen pou m wè, pou yonn pase nan zòn nan jodi a, epi wè sa k ap rive l. Wi. Yonn ki gen grenn nan mouda, eseye pase nan zòn nan epi wè. Ah, se on peyi la konsa moun pa ka pase bagay. Eh, zanmi, vini m pale w silvouplè. Ah, bon, m rele w ap fè fòkè men, ou gen la, oh, men se pa ki moun ki rele la menm. Ki moun ou te ye? Sa ki zanmi? Sa cho menm. Poze men, n ap frape. E kote w ap ale la menm? Devan la. Kòman w abiye konsa menm? Nou sanble ou tou an sispèk, nou sanble w nan sitiyasyon menm. Pa janm an sispèk non menm. E sa w gen, oh, m ap pale mesye, mesye a pou fè kò sou mwen mesye. Sa w ye menm? M ap di w, m pa pè w non menm. Ou pa pè m? Se sòf ke ou kwè inifòm nan sou ou a sèlman m ka pè avèk kepi a. Mwen sou ap pase la pou ben w kalòt la mesye. Misye ap di li pa pè m mesye. Gade yon nèg la, m ap pale avèk misye a pou fè kò mesye. Ban m di w chèf la. Pale non. Bon, e sou ki moun pou m moute a? E sa w ye menm? M pa anyen menm. Oh. Ou pa sou ki moun m ap moute a? Fò kenbe menm nèg. Wi, m kenbe men w. Gade, ou pa sou ki moun m ap moute a? Misye genlè pa oke. Met sak nan mwen atè. Met kò l atè. Mete l atè! Sa a kòmandan bon m gade chèz sou mwen. Met sak nan mwen atè. Met sak nan mwen atè tou. W ap met l atè? Met sak nan mwen atè tou. Met sak nan mwen atè. Grenn ap fini mesye. Bat grenn. Ey, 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 ey! Ey, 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 kisa? E nou menm, nou menm polis bò isi a, nou gon frekan. Se mwen yo rele kapitèn nan, m pa konn jwe ak nèg. M t ap fè w konn ki, m t ap fè w konn ki moun yo rele kapitèn nan. Se mwen k dirije bò isi a. M ap ki lòt polis m ap tann, m ap tann nou. M ap pati nèg la ap rele, m ap rele. Ou pa konn ak ki moun w ap jwe a. Kòman? Manman frenk!